M pa kwè, etanke yon small TikToker, wi, m ap rele tèt mwen small TikToker paske 230 000 moun sèlman ki mwen gen ap swiv mwen. Anpil nan nou menm genyen gwo platfòm, anpil bon jan vizibilite, milyon de followers. Nou vin Etazini, ke nou pase pa fwontyè, nou pase pa CBP One, nou pase pa parole, nou pase, jan nou pase, nou pase, nou ateri isit lan. Nou tout gen tan pou nou voye monte sou platfòm nou. Nou tout gen tan pou nou fè challenge, pou n ap abiye, fè makak, fè mekòp, fè dis, cheve, fè zen, radòt. Tandiske yo ap atake Ayisyen. Nou gen pwoblèm, yo pa vle nou isit, yo bezwen depòte nou. TPS lan, yo redui l anpil nan nou. M konnen nou paske nou ban m fè TPS pou nou. N ap tann li, nou tcheke sou li. Nou pa poste anyen pou nou ap mande èd, pou nou ap pale de sa k ap fèt lan. Kilè nou menm Ayisyen ap konn kilè pou nou mete, like, bagay nou an òd? When will you guys set your priorities? When will you get your priorities in order? Kilè n ap mete bagay yo an priyorite? Nou pa vle tounen Ayiti, nou vle Etazini, nou ap enjoy benefis ke nou jwenn. Paske lè n te Ayiti, anpil kont nou pa t monetize. Kounye a nou isit, n ap touche, nou fè kòb, nou gen 1099, etc. But pou nou youn pa met ansanm pou nou pale de sa k ap fèt la, oubyen mande èd, oubyen jwenn avèk their leaders, ba yo push, men fè vwa nou tande sou nèt lan, pou yo ka kontinye ede nou. Tandiske gen moun kankou m, lòt moun ki ap batay pou nou, ki ap fè vwa yo pase pou tèt pou nou ka jwenn sa nou bezwen an. Yo, nou ranse anpil, man. Nou ranse anpil, man. Yo p ap janm respekte nou si nou pa respekte tèt nou. Anpil nan nou sou nèt lan, nou pa respekte tèt nou ditou, ditou. Pou nou jwenn èd, n ap oblije mande èd. Menm yon ti bagay senp ke nou ta ka di, you know, Haiti is upside down. Where do you want us to go? We have no country to go. M pa kè si n ta di yon bagay konsa. Nou bezwen TPS now. Fix it. Help. We need help. M pa kè sa n ta di an. Omwen, yon bagay konsa. Nou pa poste anyen. Kankou, nou just ap tann, kòm toujou. Lonje men pou yo ban nou. N ap mande pou yo ban nou. But nou p ap travay pou nou jwenn li. Nou gen platfòm. Nou gen vizibilite. Anpil videyo sa yo, gen dwa fè views. You're gonna go viral. Si yo wè nou ap kriye, petèt, sou son, ke please, we need TPS now or something. Yon bagay konsa. No, nou ap fè challenge. N ap fè challenge, n ap fè makak, epi nou menm, tandiske nou vle ret travay la, nou bezwen ret travay nan Amazon, nou bezwen fè Uber, nou bezwen fè cheve, nou bezwen vann. Ou pa tande sa k ap fèt la? Èske se tande n pa tande? M pa konprann. Paske mwen, m ap gade sou nèt la, m gade m wè ki sòt de, I don't know, come together, bagay ke yo ap fè. Nou pa mete tèt nou ansanm pou n fè anyen, pou nou ede tèt nou. But, n ap tann. Tout moun ap tann. Èske nou wè l fè sans? Nou pa janm chanje, nou pa janm vrèman konn sa k rele mete tèt ansanm pou nou ka arive jwenn siksè. Yo redui sou TPS. Pawòl lan se pou yo retire Ayiti nan TPS, pou nou pa gen TPS. Pawòl lan yo bezwen pou yo bloke nou, pou nou pa ka aplike. Nou tout ki vin sot Sendomeng ki jwenn yon nèg, yon truck driver ki marye nou an, nèg sa pou l pa ka ban nou rezidans. Nou menm ki rantre a pitit nou, goumen gentan fè pitit lan. Ti pitit sa yo bezwen pou yo detache w avèk pitit nou. Nou pa konprann? Nou pa konprann sa k ap fèt lan? Imajine w si pòz sa te ka pase vrèman vre, kounye a la menm ou pa ka fè azil, ou pa ka, menm si w marye, pou mari w pa ka ba w rezidans, ou gen manman w, ou gen papa w, paske w vin nan pwogram nan, ou pa ka fè sa. Nou pa konprann sa k ap fèt la? So nou p ap itilize vwa nou, nou p ap try, n ap just ret tann, men nou devan konsa, give me, ban m, silvouplè, fè m kado. Yo, you guys, your nation, yo, I understand. Y'all be behaving like I don't get it.